Chè frè e sè, mwen salye nou tout ankò yon fwa nan non Jezi. Nou kontan pou ke nou kapab ansanm avèk ou jodi a ankò yon fwa pou nou fè ti chita pale sou menm seri ke nou te kòmanse pale sou kòman pou nou kapab pran swen sante nou, kòman pou nou jere sante nou. E jan w wè l la, mwen gen avèk mwen ankò jodi an madanm mwen, Muse Brainy. Non pa m se Mark Brainy avèk Out of the Cities Ministries. Nou genyen de bòn enfòmasyon pou ou jodi an sou menm seri ke nou te kòmanse an. E nou swete ke ou pa senpleman tande, men ou mete sa yo an pratik, mete yo an aplikasyon, paske Jezi di, ere moun ki pa non sèlman tande, men ki tande e ki mete an pratik. Mwen swete ke videyo sa li yon benediksyon pou ou menm e pou fanmi w. Avan nou antre nan tout detay, m ap envite w bese tèt ou pou lapriyè. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi paske w te gade, w te pwoteje nou. Mèsi pou opòtinite ke nou genyen pou nou chita etidye ansanm. Senyè, n ap mande w kapab mete pawòl ou nan bouch nou e ke tou sa k va di kapab di pou glwa ou. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Lè n ap pale de sante, yonn nan bagay ki trè enpòtan se jan nou manje. Sa nou mete nan kò a. La, sa pa gen asòti de la menm. Nan, nou konnen gen plizyè aspè nan viwonnbann sante. Fòk ou fè egzèsis, fòk ou dòmi, fòk ou bwè anpil dlo, fòk ou manje sa ki bon pou kò a. Yes, so, son pil, li, pran solèy. Egzakteman, pran solèy. Sa vle di ke li gen plizyè aspè ladan l. E fòk ou dòmi tou. Now, jodi a nou pral fokis yon ti jan plis sou sa n ap mete nan vant lan, sa n ap manje. Nitrisyon, pati nitrisyon. Yes, sa n ap manje. Now, nou konnen tout sa ke nou manje, se sa ki nouri kò a. Egzakteman. Ok, se sa ki nouri kò a. Si toutfwa nou manje sa ki pa nouri kò a, ebyen kò a ap kolaps. Sa vle di ke sa w manje an, jan gen moun ki konn di, ou, sa w manje a, se sa w ye. Se sa w ye, ok, vwala. Sa w manje, se sa w ye. That's right. Ou manje sa ki pa bon, ou p ap gen bòn sante. Ou manje sa ki bon, w ap an bòn sante. E m pa konnen si gen moun ki konn wè ke genyen de seri de ti granmoun, yo malgre yo granmoun, yo djanm. Yes. Nou konprann? Se paske yo swiv les lois de la santé. Mwen kapab pran egzanp, pandan w di sa, mwen kapab pran egzanp vwazen ke nou genyen la. Akoz l ap viv a la kanpay, sa fè l ap viv pi lontan toujou, paske l fè egzèsis. Fè egzèsis. Menm lè gen lòt lwa yo, li pa, you know, li pa, paske li pa advantis, menm lè gen nan lòt lwa yo, petèt li pa kenbe, li vyole, men malgre sa w kapab wè akoz li fè anpil egzèsis, li fè anpil travay manyèl, sa ede l. Sa ede yo kenbe djanm, Yes. Yeah, kenbe kò a djanm. Yeah, men premye bagay ke nou pral pa n ap pale, premyèman, sa ke nou mete nan kò nou ki nouri kò an, e nou konnen tout sa ke nou manje, li tounen an san. Yes. Tout sa nou manje, se sa ki tounen san nan kò a, ki pou nouri kò a, ki distribiye san nan tout kò a. Sa vle di san sa a, li ale nan tout ògàn yo, ikonpri sèvo. Sèvo. Sa vle di ke si w manje yon bagay ki pa bon, ou gen move blood, ou gen move san, san an pa pur, sa pral afekte espri w, sa pral afekte sèvo w, jan w panse. Se sa. Now, Bondye te bay yon dayèt nan kòmansman, e pa vre? Wi. E n ap li, pou nou kapab wè kote ke Bondye te ba li, n ap li Jenèz premye, vèsè 29. Et Dieu dit, Voici, je vous donne toute herbe portant de la semence et qui est à la surface de toute la terre, et tout arbre ayant en lui du fruit d'arbre et portant de la semence, ce sera votre nourriture. Sa vle di Bondye bay nou tout sa ki soti nan latè. Se li ki dayèt orijinal la. Lè y ap pale de dayèt orijinal, chè frè e sè, si w pa konnen sa n ap di, sa n ap pale de li an, men se sa n ap pale de li. Tout bagay ke nou manje sipoze bagay ki soti nan latè. Paske Bondye di, tout fwi ki gen grenn anndan l, sa yon lòt pwoblèm tou, paske gen fwi nou manje pafwa ki pa gen grenn anndan yo. Gen grapes ki pa gen grenn, zoranj ki pa gen grenn. Sa se yon lòt sijè pou yon lòt jou. Li di sa wi, sa ki pote de la semans. Fòk li gen grenn anndan l. Grenn. Sa vle di, lè nou al nan Walmart, nou al nan Publix, chè frè e sè, kenpòt store w al ladan l lan, kote w shopping nan, kite sa nan lespri w. Si se yon fwi li ye, fòk li gen grenn anndan l. Fòk li gen grenn. Paske se menm grenn sa ki fè, ou fè semans lan ki ba w yon lòt, ki ba w yon lòt fwi ankò. That's right. Sa vle di, si l pa gen grenn anndan l, maybe l pa t soti nan yon pyebwa. Maybe l soti yon lòt kote. Sa a, se pou ou al verifye, pou ou al detèmine ki kote yo soti. Yeah. Epi, yonn nan aspè yo ke nou vle pale nou ankò, Nou menm, antank Ayisyen, nou manje anpil manje bouyi. Nou manje anpil manje bouyi. Nou plis ta konseye w pou manje manje ki kòmsi ki pa bouyi twòp. Pa egzanp, nou renmen manje anpil fèy. Lè nou fè fèy la, nou kite l bouyi, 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 and you lose, ou pèdi tout nitriyan, tout vitamin ki ladan li. Gen bagay nou ta sipoze manje ki kri. Pa egzanp, nou pa renmen manje fwi. Sa se youn nan bagay Ayisyen pa renmen. I mean, anpil, anpil, alò m p ap di Ayisyen non, anpil moun pa renmen fwi. Fwi se yon bagay pou nou manje paske l bon pou kò a. Fwi, nuts, sa nou rele nwa, e sa nou rele pistach, e pistachios, pecan, walnuts, you know, tout bagay sa yo, yo bon pou nou, pou nou manje, pou nou konsome, paske bagay sa yo genyen, menm si gen moun ki di, oh, yo gen fat, non, those are good fat that are good for the body, but at the same time, fòk ou manje, fòk ou manje l avèk moderasyon. Sa enpòtan. Menm sa k bon an, menm jan nou te pale nan premye videyo an, li enpòtan pou manje ak tanperans. Pa bliye, si te premye videyo w ap gade la, m ap mande w kounye la, stop videyo sa, li gon premye epizòd nou te fè avan, fòk ou wè l avan. Al gade premye epizòd la, and then sa ap fè plis sans pou ou. Yeah. So, sa, nou konseye moun manje sa. Epi pwa. Pwa gen anpil pwoteyin ladan. Bon, m konnen gen anpil moun ki di, well, doktè di m pou m jwenn pwoteyin, fòk mwen manje vyann. Sa, lè yon moun di sa, se pou di doktè an, mwen m kwè nan Labib. Labib di m ke lè Bondye te kreye Adan e Èv, se sa k nan latè l te ba yo manje. So, Adan pa t gen pwoteyin then. Kot Adan te jwenn pwoteyin li? Yeah. Youn nan bagay pou nou, gen anpil moun ki panse ke jan Marc di an, fòk nou manje vyann pou nou kapab gen pwoteyin. Pa bliye ke menm si yon moun ou pa manje vyann, gen anpil, paske Bondye te gentan bay bagay sa yo la, so kò a ap nouri de menm bagay ke Bondye te mete. Animal, pou nou manje animal, li vini apre le déluge. Yeah, apre le déluge. Ok? So, cela veut dire ke moun ki te la anvan yo te konn viv 900 konbyen tan? 900 konbyen tan? Si w swiv, w ap wè, tout, avan delij lan, moun yo ap viv 900 konbyen tan? 960, 950, epi apre delij lan, Abraram, 160, 170, paske Bondye te bay pèmisyon pou manje vyann. Pou manje vyann. Li te bay pèmisyon pou manje vyann. Ou konprann? Paske pa te genyen vejetasyon, tout te detwi. Tout te detwi. Men at the same time, li te ba yo ki jan de vyann pou yo manje. Men nou pa ta sipoze rete nan dayèt sa. Non, non, Bondye pa t janm bay nou manje vyann nan kòm yon bagay pou te ret ladan nèt. Si w gade byen, nou gen sa k rele Edenn okòmansman e Edenn restore. Bondye ap ede pèp li pou l kapab pran nou kote nou ye la pou retounen nou back nan Edenn restore. Tout liv, tout Bib lan se de Edenn pèdi a Edenn restore. Jan l te ye nan kòmansman an, Bondye ap eseye pou l retounen nou back pou nou vin tounen jan nou te konn manje nan kòmansman. Sa vle di vyann nan se yon bagay m te ka di yo, se yon sitiyasyon k prezante, ou jere l. Men li pa t la pou te rete nèt. Ban m ban nou egzanp. Se kòmsi se yon papa ki gen yon pitit fi ki poko marye epi ki ansent. Sa se pa volonte papa, sa pa papa pa t vle pou yon bagay konsa ta rive. Men sa w ap fè, èske w ap di m ap met pitit mwen andeyò, m ap renye l paske sa rive? Non, w ap jere sitiyasyon an, men se pa t janm volonte w pou ke sa ta rive. Nan akoz li rive, mentnan ou pèmèt, ou pral fè lòt, ou pral pase nan plan B pou di ok, ann fè sa kounye la, ann fè sa kounye la. Men se pa t sa w te vle nan kòmansman, se menm jan ak vyann nan. Peche rantre, yon sitiyasyon vin prezante, Bondye di ok, m ap bay nou sa. Men se pa t janm ideyal la. Yeah, paske pa bliye tou animo yo, kounye a la yo malad. Oh wi. So, maladi sa, lè ke yo gen yo, ou menm w al manje vyann sa, pa bliye tout sa, tout nitriyan, se nan san bèt lan li ye, ou menm w al manje manje sa. Paske pa bliye, lè ke animo yo, yo menm yo manje, lè yo manje, menm manje yo manje a nouri kò yo. E si yo malad tou, menm san sa ki malad la, paske lè w malad, san an malad tou, so menm san sa a kounye a la, e li ki nouri tout kò bèt lan. So ou menm w al manje bèt sa a, kounye a ki vin tounen an san. Paske pa bliye tout sa ke w manje tounen an san. So m t ap konseye pou nou li Conseil sur la nutrition et les aliments. Et les aliments. Si n ale nan ti liv sa, m pa fin raple m ki chapit, men li nan chapit ki ekri les grains, les fruits. Liv sa se yon liv pou tout moun li tout chapit yo nèt. So, depi n ap li, n ap jwenn li. Now, pandan n ap pale sou sa, ban m fè yon pwen pase. Ou wè nan zòn mwen rete a, gen anpil bèf nou wè nan zòn nan. Anpil bèf. Mentnan yo itilize bèf sa yo pou kapab fè lèt. Bèf sipoze fè pitit menm jan avèk fi. Sa vle di chak 9 mwa. Men yo bay yo yon hormones pou ke yo kapab fè pitit chak 6 mwa. Men ou menm kounye a k al manje bèf sa a, Menm hormones yo te met nan bèf lan, ou menm tou kounye a l afekte w. Yo bay bèf yo tou piti, yo ba yo hormones pou yo ka grandi vit. Se sa ki fè ou wè timoun nou yo, yo gen 10 an, yo gen 12 an, yo gen 13 an, yo sanble avèk. 20 an, yo 19 devlope nèt. Yo pa, sa vle di gon step nan, gon on etap yo sote. Timoun nan soti nan anfan, li tou tonbe nan demwazèl. Ou pa konprann? Se paske menm hormones yo bay bèt yo pou yo grandi vit lan, ou manje l. Li nouri kò pa w ou menm. So kounye a li vin fè w menm jan ansanm avèk animal lan. Exactement. So, m konseye moun ki genyen, k ap fè efò pou manje an bòn sante, an nou fè efò pou nou kapab manje sa ke Bondye te mete pou nou manje. Anplis, nou vle pale nou de pen. Sa se youn nan rezon ki fè mwen fè resèt yo. Resèt sa yo. Nou wè pen, Lespri Pwofesi di yon fi ki pa konnen jan pou fè pen. Ou pa nan batay. Ou pa nan batay. A se bon kreyòl, ou pa nan batay. Sa se youn nan bagay pou tout fi konn fè. Fè pen. Pou fè pen, pou nouri fanmi yo. Sa vle di tout medam yo k ap gade deyò an la, aprann fè pen. Si w bezwen konnen kòman pou fè pen, ou pa si, gen videyo resèt Muse te fè yo nan chanèl sa, gade videyo sa pou aprann fè pen. Paske se yon bagay ki trè enpòtan. Yeah, but gen de seri de aspè nan pen ke ki vrèman surprising, ki son sipriz pou anpil nan nou, nou pa t konnen. Exactement. Ok, so mwen pral li, m ap fin li li, answit n ap eksplike sa ke nou li an nan pen. Tande, li di, pour le pain levé, lè yo di le pain levé, nou konnen gen pen ki leve, gen pen ki pa leve. Sa vle di pen flat. Gen pen ki flat, tankou pen ki pa gen leven, yo te rele nan Pen lasenn, la, sa yo pen lasenn yo, ok. Men sa yo ap pale pen leve, sa yo mete leven Sa gonfle an. Pour le pain levé, il ne faut pas remplacer l'eau par le lait. M konn gade anpil lòt resèt moun k ap fè pen, yo mete lèt ladan. Men poukisa l di sa? Li di, celui-ci occasionne une dépense superflue et rend le pain moins sain. Sain. Sa vle di lè pen ak dlo l pi bon, lè se lèt ou met ladan l. Li pa twò bon. Li pral vini toujou, li pral ba w plis enfòmasyon. Li di, le pain au lait s'aigrit plus facilement que le pain à l'eau et fermente plus rapidement dans l'estomac. Ou pa vle mete anyen ki ka fèmante nan lestomak. Ah, sa vle di lè yon pen ki gen lèt ke w manje, li fèmante pli vit nan estomak ou. Men pen yo vann nan store yo, majorite pen sa yo, pafwa lè w li engredyan yo, engredyan gen, pafwa w wè lèt poud. Yeah, pafwa yo met lèt nan yo. So, sa enpòtan, trè enpòtan. Yeah. So, li pa bon pou mete bagay ki fèmante. N ap pral vini pou sou fèmante, paske gen plis bagay n ap pral pale sou sa. But sa se youn nan bagay ke nou pa ta sipoze fè. Epi gen yon lòt bagay ankò ke nou pa t konnen ke nou tout te konn fè. Manje pen cho. Men sa l di. Ayisyen renmen manje pen cho, pen a zaboka. Men ki sa l di pou nou menm, chè frè e sè. Sa se bon konsèy Bondye ap bay nou. Li di, consommer chaud ou frais, le pain levé se digère difficilement. Il ne devrait jamais paraître sur la table. Now, sa se tèt chaje la, non? Yeah. Paske l di nou pen an, ke l se pen an fre, sa vle di fin fèt. Li fenk fin fèt. Nou menm nou renmen al achte pen, oh, ban m pen cho, Pen k ap boule sachè. You know? Wi, pen boule sachè, e konsa nou rele yo. Li pa bon pou nou manje l konsa. Yeah, paske leven an toujou vivan. Vivan. Mentnan, leven sa ou mete nan kò an, men pwoblèm. Yeah. Se sa ki fè Endijesyon, Yep. ou gen tout sòt de pwoblèm. Menm lè w ap fè pen an, se pou make sure pen an bake pou l byen kuit, pou leven an ka kòmanse mouri ladan l. E lè ke ou ba li jou apre, li pi bon pou kò a toujou paske leven an pa vivan ladan l. That's right. Egzakteman, egzakteman. Trè enpòtan, chè frè e sè. Pa bliye, konsèy sa yo, se pou kapab ede w. Se pa pou kritike w, se pa pou kondane w, se pou ede w. Paske Bondye vle pou ke pèp li an fè yon chanjman nan fason ke n ap manje. So, chè frè e sè, jodi an nou konprann de pen. Pen enpòtan. Dayè, menm pen w ap achte nan shop yo, yo gon prèske 15 a 20 engredyan nan yo. Pen pa pran tout engredyan sa yo. Non. Paske fòk yo mete engredyan pou konsève pen an, pou fè l rete yon pil jou nan store an. So, sa vle di ke mwen menm, men kijan m konsève pen mwen, lè ke mwen fin fè pen an, depi ke li frèt, mwen mete li nan yon bag, yon bag ou ziploc bag, epi lè fini mwen mete l nan freezer. Ou konprann, apre 2, 3 jou, kounye a la m mete l deyò, epi li deglase, m fann pen mwen m manje, oubyen m ka toast li, ou konprann? Li fè kòmsi se apèn ou fin fèt. Apèn fin fèt. Exactement. Paske ou konnen freezer a konsève frechè pen an. That's right. That's right. Ou konprann? So, trè enpòtan. Yeah. N ap avanse pou lèt. Wi, lèt. Nou konnen, ah, si se pou lèt li, anpil moun renmen lèt, yo di se la ou jwenn vitamin D yo. Tout sa yo se manti. Sa vle di yo di si w pa bwè lèt ou p ap gen vitamin D. Oh! Lèt, se lèt, nou konnen gen anpil moun ki di ke yo gen vitamin D, yo jwenn vitamin D ladan li, eksetera. Nou konnen lèt animal lan, lè nou bwè li, pafwa yo gen, yo konn genyen san ladan li. Ban m ba w yon egzanp. Tankou yon manman, li fè pitit. Wi. Ok? Li bay pitit li tete. Li breastfeed, li bay pitit li tete. Pitit sa, li nouri de lèt la manman l ba li an. Egzakteman. So, si nou menm, nou se moun, nou pa ka nouri tèt nou de lèt on bèf. Lèt la se pou ti bèf yo, se pou ti bèf yo. Vwala. Lèt lan ta sipoze ye. Men bagay yo vire. Afè lèt nou jwenn vitamin D a, m pa m p ap kontrekare lasyans, men mwen menm, mwen konnen Bondye pa t ban nou lèt pou n te gen vitamin D. Non. Manje anpil nuts, like m te di before. Solèy la, w ap jwenn vitamin D. Solèy la tou. Bondye mete solèy la pou nou, pou nou kapab gen vitamin, pou nou kapab jwenn vitamin D ladan li. Soti deyò a early nan maten, lè ke solèy la poko frèt, I mean, lè ke solèy la poko cho, pou nou kapab al pran vitamin D. Pou pran vitamin D nou. An palan de lèt, pa bliye, chè frè e sè, kote lèt yo soti an, jan pwosesis yo fè pou yo pran lèt la nan bèt lan, se nan yon machin yo konekte l. Sa vle di pafwa sen bèf lan vin pa kapab reziste ankò, men se yon machin ki konekte ladan l, toujou ap pran lèt lan, epi pafwa li konn blese, san konn mele ak lèt nou. So, tout bagay sa yo, fò nou pran anpil atansyon, chè frè e sè. Pa bliye, nou pa montre w bagay sa yo pou nou fè lavi w vin pi difisil. Se ede n ap ede w. Bi nou se pou ede w. Yeah, sik avèk lèt melanje. Yes. Se pwazon. Nou wè tout sa m ap di nou la? Tout nan liv la. M ap ede nou pou m voye nou al li liv la. Yes, egzakteman. Ok, men yo deja ekri. Yes. Se ede m ap ede nou pou n al li liv la. Se yon liv ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou nou li. Pou kapab, paske gen anpil maladi ke nou genyen, se paske nou p ap manje fason nou sipoze manje. That's right. Si nou manje fason ke nou sipoze manje, gen pil maladi ke n ap sove tèt nou, nou pa pral lopital pou yo. Ok, lèt avèk sik se pwazon, se kòmsi ou te chavire konbyen boutèy alkowòl nan vant ou. Egzakteman. So, n ap pale de lèt bèf. Sa vle di ke sa ou jwenn nan animal lan, gen moun k ap poze tèt yo kesyon, e lèt yo fè avèk almond, zanmann. Sa se diferan, paske sa se nan tè an l soti. Men n ap pale de lèt ke ou pran nan bèf la. Bèt la, ya. Li menm ou pa sipoze mete sik ladan l. Non. Se sa ki fè, menm lè n ap fè labouyi, nou pran lèt la, nou mete ladan l, aprè sa nou mete sik. Pwoblèm. Pwazon, paske l gen lèt lan ladan l. Yes. N ap fè cake, nou pran lèt sa yo, nou mete yo, se pwazon li ye. Sa vle di, chè frè e sè, nou tout nan pwoblèm. Men, Bondye se yon Bondye ki konpatisan, ki lan a la kolè e rich an bonte. Se sa ki fè l ap prezan, li itilize nou pou prezante sa yo ba ou, pou kapab fè de chanjman, paske twòp pèp Bondye ap gen menm maladi moun deyò yo genyen, li pa ta sipoze konsa. Kòm n ap pale de lè, de pwodui letye, e cheese se yon pwodui letye. Yeah, cheese. Now, n ap pale de, lè nou di cheese, pou moun ki pa konprann, n ap pale de fwomaj. Fwomaj. Yes. Fwomaj. Fwomaj, se youn nan bagay ki pa dijere nan kò a. Bon, ban m mete l pi klè. Madanm mwen li menm, jan l ap pale la, kòmsi l ap di l pou l kapab yon ti jan bwose l pou nou. Mwen m p ap bwose l pou nou, m ap bay nou li jan li ye. Tande byen. Cheese se yon bagay ki pa sipoze rantre nan vant ou menm. Cheese pa yon manje. Al li liv la, w ap wè sa m ap di w la. Tande byen. Cheese pa yon manje. Li pa sipoze al nan vant ou ditou. Li pa dijere. Madanm mwen t ap yon ti jan poli bagay la, mwen m ap bay nou li klè paske moman sa n ap viv la, nou pa nan moman poli. Nou nan moman pou m ba li klè, m ap oblije bay nou li klè. Listen, tande m. Cheese pa dijere, Pa mete cheese sou tab nou. Pa sipoze sa sou tab nou menm. So se sa li di de cheese la. So se youn nan bagay ki pa bon pou kò a tou. So n ap konseye nou pou n al li liv lan. E n ap ban nou ti tease pou n al wè, pou n al li liv lan. Epi answit n ap wè, n ap gen plis enfòmasyon. Si w gade byen, nou p ap pwomote tèt nou isit la. N ap pwomote liv lan ki se liv Bondye bay nou an. Se li menm n ap pwomote. Tande. M konn anpil nan nou renmen burgers, mete cheese anndan l, e pa vre? Lè n al achte sub nan shop yo, n al achte pizza, nou renmen pou yo mete cheese sou li. Cheese sa yo pa bon. Ou pa konn gade nan reklam yo, reklam pizza yo, kòman yo konn ap rale, wè cheese la gon gòm, l ap kole. Bagay sa pa dijere nan vant ou, li ret al chita nan kolòn ou, li pa dijere. Chè frè e sè, fòk nou fè anpil atansyon a bagay sa. Now, gen ou k ap gade nou la k ap panse, k ap di, men mwen renmen bagay sa yo, yo gou nan bouch, kòman m pral fè? Tande, kisa ki pi enpòtan pou ou? Gou bouch ou, taste ou, sa ki nan bouch ou, oubyen se sa l pral fè, sa l pral fè nan kò a, efè l pral fè an, kiyès ki pi enpòtan pou ou? Se kesyon pou nou. Epi yonn nan bagay ankò ke n ap pale nou, gen anpil moun ki renmen itilize apple cider. M pa konnen lontan mwen te konn use apple cider pou m tranpe pwason. Lè ke m mete li nan pwason an, m wè l kòmsi l retire po pwason, l dekale l. Se menm efè sa l al fè anndan vant ou. Apple cider fèmante, jan ke n sot di de pen an, nou pa sipoze mete lèt nan pen. So, apple cider se yon bagay ki fèmante. Ok, nou pa ta sipoze mete apple cider nan vant nou. Ranplasan apple cider se sitwon. Sitwon. Bon, w ap pale de apple cider a, mwen li nan ministè de la guérison ke on apo ki pouri, ou pa t ap janm pran l met nan bouch ou. Pou manje. Apo sa se menm li menm yo itilize pou fè apple cider an pou ba ou bwè. Epi yo mete l nan bèl boutèy pou fè l parèt bèl, men ou k ap di w ap bwè bon bagay, e tandis ke se avèk apo pouri ke yo fè yo. Pouri yo fè l, ya. Paske fòk li fèmante pou yo kapab fè apple cider a. Ou konprann? Yon lòt bagay ankò nou vle pale se water, dlo. Ah, bon, dlo li, chè frè e sè, nou itilize l byen, nou itilize l mal. Nou pa bwè enough, ase dlo, sa se 1. Dezyèmman, pafwa nou manje, n ap bwè dlo ansanm. N ap manje, n ap bwè dlo. Se sa m pral pale. Moun k ap manje, k ap bwè dlo. Se pa bon ditou. Ban m ban nou efè ke l fè nan vant nou. Lè ke w ap manje, w ap bwè dlo, sitou dlo glase. Kèlkeswa dlo a wi, men sitou dlo glase, pa bon menm. Men kèlkeswa sa l ye a, ou pa ka manje pou w ap bwè dlo. W ap manje, paske moun yo se a dlo glase yo renmen fè sa. W ap manje, w ap bwè dlo. W ap manje, w ap bwè dlo. Konn sa k pase kounye a la? E dijesyon an stop. Yeah, fòk dlo a. Paske fòk dlo a absòbe nan vant lan. Exactement. Ok, fòk dlo a absòbe, kounye a la pou dlo a kapab fè travay pa l, kounye a dijesyon stop. You do not want your digestion to stop. Ou pa vle dijesyon an pou stop. Non. Non. Ok, so ou vle pou kapab manje, then lè ke ou fin manje, then that's when ou bwè dlo. Men ou pa bwè dlo imedyatman avan. Apre. Apre, ou pa fin E ou ka bwè dlo avan, Lespri de pwofesi mansyone ke ou ka bwè dlo avan, kèlke minit avan, e lè ke ou fin manje, apre. On bon ti tan apre. Bon ti tan apre. Bay kò w ti tan pou manje a kapab kòmanse dijere. Paske lè ke ou fenk fin manje, ou bwè dlo, you wash down the food. Kounye a la, manje sa kounye a ou fin manje ki ta ka kounye a al break down, pou kounye a pou l kapab tounen san, pou nouri kò a, voye l nan diferan pati nan kò a, kounye a dlo a ale lave li, kounye a manje sa pa fè, e tout sa pou l fè nan kò a, pou bay, pou distribye nitriyan nan kò a. Sa k fè Satan itilize bagay sa yo? Se paske l konnen jan nou manje afekte sali nou. Nou gon videyo nou pral fè, nou kote nou pral pale sou sa menm. Kòman sa w manje, sa w met nan kò w afekte sali w. Paske gen moun ki di, oh non, m ka manje sa m vle, sa pa gen anyen pou wè avèk sali. Oh, se vre. N ap vin sou sa. Rete branche. N ap gon epizòd k ap pale sou sa. Yon lòt bagay ankò, ji. Nou renmen bwè ji nan plas dlo. Ok? Ji yo, sa ki pase lè ke n achte ji sa yo, yo tèlman genyen sik ladan. Epi ou konn sa k pase, yo pa menm mete, bon, kounye a yo pa menm mete sik ankò. Yo mete yon bagay yo rele high fructose corn syrup. So, lè ke ou bwè ji sa ki gen high fructose corn syrup, se yon sweetener li, se yon bagay ki dous li. Sa se youn nan bagay pou moun pa itilize pou mete nan kò w. Anpil pwodui gen high fructose corn syrup. Ketchup, nou t ap pale de condiment. Condiment, ketchup, e mustard. Nou gen pou nou fè yon videyo kote nou pale sou bagay sa yo plis, sitou, you know, ketchups, mustard and condiments, tout bagay sa yo nou gen pou nou pale sou yo plis anpil. Men nou gen pou nou fè yon ti tranzisyone tou anvan nou fini, nou bezwen fè yon ti pale de epis. Yeah, epis. So, epis, nou pral vini sou epis lan. Pou m kapab fini avèk ji an, ji gen anpil sik ladan l. So, m ta konseye nou bay timoun yo plis dlo. Wè, lakay mwen, m pa mete ji nan frijidè lakay mwen. Ok, paske si m bezwen fè ji, mwen achte fwi an, mwen fè ji ansanm avèk li, oubyen si l frozen, mwen mete dlo ladan li, etsetera, mwen fè ji. So, m panse se pi bon metòd nou kapab fè pou nou kapab, e l ap pi bon pou nou olye ke n ap achte ji yo. Epi yo gen prezèvatif ladan yo pou yo kapab konsève yo pou lontan sou chèf yo nan Walmart, etsetera. Lè nou panse se bon bagay n ap bay timoun nou, se pwazon n ap met nan vant yo. Epi timoun yo, ji, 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 ji. Mommy, I want juice, mommy, I want juice. Every minute, mommy, I want juice, I want juice. You know, se youn nan bagay, ou konn sa k pase kounye a yo vin adikte a li menm akoz de sik la. Timoun nan vin hyper tou. Yeah, li vin hyper. E sik lan bay anpil, e li fè w, tankou m ta ka di w se alkowòl. Exactement. Li fè w adikte. Ou pa wè gen timoun, li pa ka ret chita? Fò l toujou, toujou ap move, li pa ka ret chita. Nou pral vini sou sa tou nan epis. N ap pale de epis kounye a la. Epis, lè ke nou fè manje, medam yo, gen anpil epis ke n ap sèvi, podyab, nou pa konnen. Nou pa konnen. Nou pa konnen. Ok? Epis yo gen anpil MSG ki se aksan ladan yo. Pafwa yo pa mete aksan ladan, yo pa di, kòmsi yo pa mete, yo pa ekri nan engredyan box lan ke li gen aksan, men gen yon bann lòt bagay ki ladan, lefèt ke w pa ka li, yo pa konn sa yo ye, paske se konsa yo pran mind nou, yo konsa yo pran brain nou. So, se aksan yo ye. Pafwa mete yon ti kal epis nan manje. Nan ti epis w achte a, chanje gou manje a totalman. Manje sa tèlman gen gou, menm dwèt ou a koupe. Ou konprann? E fòk nou kòmanse ranje taste bud nou. Egzakteman. Ou konprann? So, epis se youn nan bagay ki vrèman danjere. Paske ou konnen sa epis lan fè, lè w gen epis ki pa bon ke w ap manje, li excite the nerves. Li eksite nè yo. Yeah, li eksite nè yo. So, kounye a, se sa ki fè kounye a nou menm nou gen timoun, yo pa ka chita paske lè nè yo toujou ap move, paske akoz de sa ke nou mete nan manje yo. Epi men ou menm, epi men ou menm ki pa menm konnen sa. Ou pa menm konnen. Ou pa menm konnen. Se youn nan rezon tou, madanm mwen gen yon resèt ke l fè, e montre nou kòman pou nou fè pwòp epis ou. Epis ou. Aprann fè pwòp epis ou. Anpil nan epis ou pou achte nan shop yo, yo pa bon. Yo pa bon. Yo pa bon. Fè pwòp epis ou. Lè w fè pwòp epis pa w, ou met anpil herbs, ou konnen sa w mete ladan l. Epi pafwa, ou fin fè manje a, ou vle manje ankò. Wi. Ou fin fè manje a, ou vle manje ankò. You crave more. Ou anvi more, ou anvi more. Se efè sa yo epis fè nan kò w lè ke ou manje bagay sa yo ki pa bon. So, m ta swete ke nou plis manje lay, pwawo, piman dous, e tomat, etc. Zonyon. Manje bagay sa yo epi fè lòt epis nou avèk lòt pèsi, oregano, cilantro, tout bagay sa yo, m ta swete ke nou itilize bagay sa olye ke pou nou itilize epis yo vann nan store. E lè n ap pale konsa tou a, m si gen moun deyò k ap di, men non, si tout bagay sa yo m pa manje yo ankò, manje m p ap gen gou. Manje w ap gen gou. Gen moun k ap panse manje yo p ap gen gou si yo retire bagay sa yo. Manje w ap gen gou. Men sa k rive. Menm, se menm pwoblèm nan ki gen ak vyann. Moun nan santi l pa ka kite vyann paske vyann nan, lè l manje, li gen grès, li gen san ladan. E Labib di nou klè nan Levitik chapitre 17, li di nou klè ke nou pa sipoze manje san, nou pa sipoze manje grès. Bon, ban m li l pou yo, ban m li l pou yo pandan n ap di sa. Levitik 17. Levitik 17, vèsè 14. Li di, Car l'âme de toute chair, c'est son sang qui est en elle. C'est pourquoi j'ai dit aux enfants d'Israël, vous ne mangerez le sang d'aucune chair, car l'âme de toute chair, c'est son sang. Quiconque en mangera sera retranché. Chè frè e sè, tande m. Ou wè ti vyann n ap manje nan Kentucky, KFC, e tout shop sa yo, tout fast food sa yo, wè vyann nan gon on gou, se grès lan menm ki sou li ki fè ba l gou an. Si grès lan te soti totalman, si tout san te soti, vyann nan pa t ap gen gou ankò. Mwen fè eksperyans kote ke ou manje yon vyann kote tout san, tout grès lan soti, li pa gen gou. Sa k fè vyann nan gou nan bouch ou, se paske li gen san ladan l, li gen grès ladan l, chè frè e sè. Labib di nou pa sipoze manje l. Sa se 1. Dezyèmman tou, Labib di nou pa sipoze manje yon bèt ki mouri pou tèt pa l. Lè w manje, lè w al nan shop, ou achte yon vyann, ou pa konnen bèt sa kòman l te mouri. So, chè frè e sè, sa yo nou prezante yo pou ede w, pou w kapab an bòn sante, pou manje byen, pa bliye. Tout sa yo n ap di w pa manje la yo, li gen ranplasan pou yo. Li gen ranplasan pou yo, se edike tèt ou pou konnen kòman ou pral ranplase sa yo ou p ap manje ankò yo. Pou nou kapab fini, m ap li pou nou 3 Jan 2. Li di, lè nou konnen 3 Jan gon sèl chapit, so 3 Jan, premye vèsè 2. Ok, li di, Bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Se souwè sa Bondye genyen pou nou. Bondye vle pou nou viv an bòn sante, chè frè e sè. Anpil bagay n ap manje, anpil bagay n ap bwè, yo pa bon pou nou. Se Satan ki dèyè endistri yo pou tiye nou. W al nan yon fast food, yo ba w yon manje cho epi yo ba w yon drink ki cold, ki frèt glase pou manje avèk manje an bon. W al nan yon rèstoran, ou fin manje epi yo pote yon dlo frèt ba ou. Tande, chè frè e sè, tout sistèm nan, li set up nan yon sans pou fè mwen avè w manje mal, pou nou kapab, pou espri nou pa klè, pou nou pa kab konprann les choses spirituelles. Tout sistèm nan, se konsa li menm li set up. Se mwen avè w kounye a la pou ki pran yon desizyon pou nou di, tande, mwen p ap swiv sistèm nan, m ap swiv sa Bondye di m, m ap manje jan Bondye di m, pou m kapab an bòn sante, pou m kapab konprann pawòl Bondye lè mwen li li, and then pou m kapab fè volonte Bondye. Amen, amen. So se konsèy sa yo ke nou te pote pou nou jodi a. Wi. Nou ta swete ke nou mete yo an pratik. Y ap ede nou avèk vi espirityèl nou. Depi ke nou manje an bòn sante, nou gen sante, n ap gen plis vigè pou nou travay pou Bondye. Egzakteman. E chè frè e sè, kite m di w, sa se epizòd nimewo 2 nan seri sa. N ap vini avèk lòt epizòd toujou. E nou swete ke ou pataje videyo sa yo. Nou swete ke ou pa senpleman tande sa nou di w epi w pran w al kouri avè l. Non. Sa, tout sa nou di la yo menm se pa pa nou, e pa afè pa nou nou di. Nou li yo. Mentnan ou menm devwa w al li yo pou mande Bondye Espri Sen pou e klarifye tout bagay pou ou, mentnan pou w kapab konvenki. Ou pa kapab fè okenn mouvman sou konviksyon nou de an. Konviksyon nou pa konviksyon pa w. E djòb nou fini la, kote ke nou prezante ba ou. Mentnan ou menm se boul la se nan kan w li ye. Kisa w ap fè? Èske w ap just, w ap senpleman di, well, se pawòl pa nou n ap pale la a? Oubyen èske w ap di non, ban m al egzamine, ban m al verifye pou m wè sa ki di la yo, si te vre, si w wè se vre, pou w fè yon desizyon. Zanmi m, mwen di w mèsi ki t ap swiv. Se te yon plezi ke l te ye pou mwen menm ak madanm mwen, e pou ke nou te kapab chita pale ansanm avèk ou. Pa bliye, bi nou fè nou prezante sa yo ba ou se pou ede w pou w kapab viv an meyè sante, pou w kapab gen yon pi bòn sante. Nou di w mèsi ki t ap swiv. Avan nou fini, an nou di yon lòt mo de priyè. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi paske w te avè nou, w te gade nou. Mèsi paske w te pwoteje nou. Ou te bay nou chans pou nou chita pale a pèp ou. Senyè, n ap mande w mentnan ou kapab bay nou fòs ak kouraj pou nou kapab aplike tout sa nou tande la yo. Ede nou, Senyè, nou priye w konsa. O non de Jezi. Amèn. Ankò, nou di w mèsi ki t ap swiv. Non pa m se Mark Brainy avèk Muse Brainy avèk Out of the Cities Ministries. A la pwochèn. Bye bye. Bye bye.